avan w te kòmanse avèk Ton Klinè, ou te konn vann pwodui lòt moun? Wi, m te konn vann pwodui lòt moun. Men, kote m apral rive fè pwodui a mwen menm avèk zanmi m nan, se yon jou pandan ke nou ta prale nan fakilte a, nan dwa Gonayiv la, epi nou te pote yon demi kès pwodui sa, tou fèt. Nou te achte l nan men yon lòt moun kote nou ta pral revann li nan inivèsite a. Epi, gadyen an, mesye ki t ap jere baryè inivèsite a, li te fè anpil pale ansanm avèk nou, li te menm fè nou santi ke nou pa enpòtan atravè sa ke nou t ap fè a, paske li te vrèman fè moral nou. Sa te touche m anpil. Men, lè nou rive lakay nou, li pa t ba nou posiblite tou pou n te antre nan fakilte a jou a. Paske li te gen yon demi kès pwodui nan men. Yon machandiz nan men nou. Wi, li pa t ba nou posiblite. Sa te vrèman fè m mal. Epi nou vin rive ke nou di nou p ap achte l konsa ankò. Nou goumen anpil, nou fin pase pwodui ki te nan men nou an. Aprè sa, nou degaje nou, nou achte pwodui a kounye a, nou fè likid la, nou transpòte l de Gonayiv, nou vin vann li a Monwi. Ok, sa vle di kounye a la, ide a sòti Gonayiv, ou antre ansanm avè l, ou ta jwenn moun ki vle envesti ansanm avè w nan biznis sa. Èske ou prè pou ou ouvè baryè w ansanm avèk moun ki vle envesti nan biznis la? Nou kapab reponn wi, Top Cleaner ouvri pòt pou moun ki ta vle envesti nan biznis lan. Men gen yon kondisyon, si kondisyon an pa reyini avèk Top Cleaner, moun nan li menm li pap ka jwenn posiblite a pou l kapab envesti. E non sèlman sa tou, pou nou ouvri pòt envestisman, nou vle pataje sa. Pafwa gen moun ki gen posiblite ki pa gen ide. Piske moun nan gen mwayen an, men l pa gen ide. Men nou menm ki gen ide a e nou fè aksyon an, nou ka rann moun nan vin fè siksè atravè ide pa nou an, atravè posiblite ke li menm li genyen. Se sa ki Rèv la, kisa li ye? Kisa rèv la ye? Kisa vizyon an ye? Kisa objektif lan li menm li ye? Rèv Top Cleaner pa sèlman pou l sèvi komin Monwi, men se pou nou wè kòman nou kapab satisfè tout nasyon an, tout pèp ayisyen an, nan fason ke yo menm y ap lave vètman yo e nan fason ke y ap pwòpte lakay yo. Nou vle sèvi, ba yo yon sèvis ki nòmal. Ok. Kounye a la, si w gen yon, pa egzanp, yon mesaj pou jèn Monwi, jèn ayisyen yo, gouvèneman, moun k ap swiv live la kounye a, mesaj la kisa ke l t ap ye? Mesaj mwen pou jèn ayisyen, mwen vle di yo, pa pèdi tan nan ap dòmi, e pa janm di tou yo pa gen anyen pou yo fè, e plis panse avèk kisa ke n dwe fè pou n kapab jwenn yon repons, paske lè ke w di kisa m dwe fè, w ap kapab reponn kesyon sa. Paske mwen t ap li nan yon dokiman ki di, yon moun ki leve yon maten ke l di l pa gen anyen pou l fè, moun sa dwe met nan tèt li l pa egziste. Sa pèmèt ke mwen menm chak jou m leve m ap panse kisa m dwe fè. Atravè sa, si jèn nan li menm chak jou l leve l di kisa m dwe fè, ebyen l ap jwenn yon solisyon atravè kesyon l poze a. Pa gen anyen ki enposib. Se poze kesyon an epi w ap jwenn solisyon an. A la minit ke ou jwenn solisyon an, w ap kapab kontinye. Top Cleaner kòmanse ak 5000 goud. Wi, wi. E èske ou pa t rankontre avèk difikilte e ki nan ki etap èske jounen jodi a ou satisfè pa rapò avèk 5000 goud sa a ke ou te kòmanse biznis lan? Alò, mwen tèlman satisfè, anfen. E mwen fyè tou lè yon moun ap, kòman m te kapab di sa, lè yon moun ap pale mal de mwen atravè biznis lan. Paske l ap ede m avanse avèk objektif ke m genyen an. Paske si m leve yon jou, m pa jwenn yon moun ki kritike m avè l, m pa santi m alèz. Men lè moun nan kritike. Monchè, fon ti mete, mwen menm m renmen lè nèg yo ap pale, ou konnen pa rapò yè, mete boutèy la, leve l pi wo pou moun yo wè Top Cleaner a. Vwala, fòk ou prezante machandiz la, vwala. Ogya, fòk ou prezante machandiz la. Sa se, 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 se pwodui pa w, sa se. E nou gen yon slogan pou likid la ki di pikimen se mwen. Si l pa t sa, li pa t ap janm di l. Se pa mwen ki di l. Likid la di, pikimen se mwen. Alò, yon moun k ap itilize Top Cleaner, yon moun ki itilize l deja tou, li di sa ke l di a, l pa manti. Paske yon moun ki itilize l, li di si sa l te di a pa t vre, li pa t ap itilize l ankò. Ou menm ki poko jwenn chans itilize Top Cleaner, m kapab di w ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Eseye l yon fwa, e w gen pou mande l chak fwa ke w pral lave. Eseye Top Cleaner yon fwa, w ap itilize l chak fwa ke w pral lave. Se achte, achte pwodui a, se achte Top Cleaner, Se netwaye kay la, se netwaye kay la, se voye w pwòp, se voye w santi bon. Vwala. Pou dezenfektan nou genyen ki se Top Cleaner dezenfektan, li menm li di pi santi bon se mwen. Sa vrèman rive sou moun yo, paske lè yon moun itilize dezenfektan Top Cleaner, lè Kòman moun Monwi, kòman moun Monwi akeyi Top Cleaner? Èske ou gentan pran makèt yo? Èske ou nan tout mache a? Èske ou kouvri sou bòy? Èske, kijan feedback la li menm li ye? Ok, aktyèlman la, n ap travay pou nou kapab satisfè makèt ki nan Monwi e ankò magazen yo, biznis yo. Men pou lokalite nou kote nou ye, li rive sou moun yo deja. E moun yo vrèman satisfè lè ke yo jwenn pwodui sa, ke yo pa al chèche l trè lwen. Yo vrèman satisfè de sa. Yo santi se yon plezi pou yo, se sa ke yo t ap tann. Men yo jwenn li de nos jours. Monchè, e ankò yon fwa, e felisitasyon, e mwen menm m espere ke non, jan w di an, ou pran zòn nan kote ke ou ye a, ou pran peyi a, epi poukisa Top Cleaner tou pa ka, jan Dominiken ap voye ba nou, nou menm tou, nou pa ka voye ba yo tou. Enben, e pou n tèmine la, si w ta genyen yon dènye pawòl, yon dènye mesaj, yon dènye, yon mo de motivasyon, kisa ke l t ap ye? Alò, pou motive chak jèn ayisyen ki poko gen yon bagay ke y ap fè antanke biznis oubyen pou satisfè bezwen yo, mwen vle di yo sispann dòmi epi kontinye panse, kontinye poze tèt yo kesyon kisa yo dwe fè e pou yo kapab jwenn yon repons, pou yo kapab kontinye objektif yo. Paske pa gen moun ki pa gen yon vizyon. Chak moun ki gen yon vizyon, men yo pa pèdi tan pou yo panse avèk objektif ke yo genyen an. Ann sispann dòmi pou n kapab reyalize rèv nou. Monchè, mèsi.